Dyesibon, sa fè plizyè lokatè m vin la. Jan m wè m alèz avè w la, m pa konn alèz a lokatè konsa non mwen menm. Pase yon pakèt moun nan zòn nan, nan peyi a frè m, lè jèn gason wè yo la, gen k pa konn bon moun, gen ki antre nan vòlò san w pa konnen. Mwen menm, depi lè m vin la, m pa konn anfèmen jèn gason kay mwen. Bon. Se premye fwa mwen parèt la, m wè w diferan de lòt yo. Mwen kounye a m wè se e ti bab ou ap kale. Ah, pè a, bon, ou konn bagay yo. Non, bon, mwen menm, depi yon moun rive sou mwen, pè a, w ap gentan wè mwen menm se yon moun saj mwen ye. Wi, m wè sa. Paske mwen menm m se yon moun, m pa renmen nan kenenpòt bagay, tankou wè jèn gason nan baz, Wi. Bagay, m pa nan bagay sa yo. Peyi a fini wi pitit gason m. E ou wè mwen menm, m plis pran pa avèk majè olye m pran pa a ti jèn. Ti jèn yo pa gen kenn kòmsi kenn bagay yo ka ba ou kòm leson bagay. Ditou, ditou. Se yon pakèt timoun kounye a la gon bagay m tande Destè yo ye. Destè. M tande Destè, m pa konn sa k Destè a. Destè yon pakèt gwo gwo solèy cho, yo gon pakèt rad sou yo, pantalon sou mouda yo. Mwen menm. Epòk mwen frè m se gwo pantalon fanfan wi. Wi, wi, se gwo pantalon fanfan men gwosè bout pantalon sou mwen gade. Epi gade gwo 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 e 4 baf mwen sou mwen frè m. Epi radyo m nan menm frè m. Pa gen chèlbè tankou m non. Ah men lontan te fòkè tou wi ton zanmi. Kòman te fòkè a? E sa k fè nou menm kounye a yon pakèt ti bagay pete sere kaka mèt kenbe nou n ap fòse gade anba mouda yo la. Bon yo pran pantalon met sou bouda tanzantan y ap moute. E yo wè bagay yo met kò yo nan esklav. Paske lontan lè map gade jan granpèm konn ap dim lontan lontan e gwo pantalon gwo radyo 12 bout pil. Ay monchè nou te jèn jan tou wi. Kraze m. M te konn al nan an lèt nan panorama. Ok. M te gon fanm frè m pou m posede fanm nan. M al nan fèt m jwenn manzè nan ti fèt la. Chak kou yon patnè men se yon ti kola m achte ba li. Chak ti kout mo nou vann nan se yon ti kola. Pè a, jèn kounya pa konn bay sa wap di a non. Mwen menm paske m toujou wè yo ap poze papa m e de bagay kòmsi ki pase lontan petèt ma konnen yon pye nan yo. Bay sa yo, bay sa yo pa jèn kap, pa gen jèn kap konnen yo. Mwen menm se sa k fè m toujou renmen chita ak granmoun pou m konn sa k ka pase lontan yo. Bon jèn gason kounya gade mwen, jèn fi yo dewoute nèt. Ou wè yo pèse, yo pèse tout sa yo, tout tounen yo, tout bagay yo pèse nan kò yo. E yo deja chaje tou nan kò yo fout yo pakèt tou nan kò. Jèn fanm konnya se lonje lè konnya yo di yo ap nan mizik konnya se lonje mouda w ban mwen e mouda w ban mwen epi lonje mouda w tout lasent jounen. Mwen menm pè a sèl bagay m pa renmen m pa alamòd menm si w wè mwen menm se kòmsi yon jèn mwen ye m pa alamòd. E lè fini ou pa bwè ti gwòg ou pa bwè ti gwòg fò w bwè ti gwòg pafwa pou defistre w paske ou konn bwè ti gwòg pafwa. Dèfwa m konn bwè kèk ti bagay men. Paske lè bagay yo konsa ou pou kont ou la frè m. Ou pou kont ou fò bagay ou pa gen madanm. Epi m konn gen la ah. Ou genlè pa gen ti fanm menm jan map gade a m pa janm wè ou vin nan kay la la ou pa janm gen ti fanm menm. Pa tèlman. Ou pa oh fò fon ti fanm monchè ah monchè ah fò fon ti fanm. Gen ti zanmi. Ok ok mwen menm madanm mwen mouri. Papi. Oh chérie. Isi bon. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Anpami lòt level. Ah ok ton Anpami, kòman w ye? Bon, yesi, sa e sa. Ah pè a e ti zanmi. M kwè w te di m ou pa gen. Ah. Ou pa gen ti bon. Bon, m te di w sa, m te di w m pa t gen, men, ou konnen, ou konnen pè a, nèg pa ka ret konsa, e ti zanmi, ou konnen. Pale avè l non, li genlè bezwen yon bagay, pale avè l. Sa w genyen cheri? Vini non, gen yon ti kote m anvi ale. Ah, ou wè m ap pale. Ou mèt antre, m ap vini. Ah, vini non. M ap vini, cheri. Ou mèt antre, m ap vini kounye a. M ap pale a pè a. Vini. Ebyen, Dyesibon, m pa t vin pou m rete non, ale non. Ah, pè a, m ap pale ansanm avè w. Ah, n a gentan pran gwòg la bagay, m ap mache ak gwòg la lòt semèn. Pè a, pè a, pa di m derespekte w non paske. Ah monchè, mwen, monchè, m a gentan, m ap tou mache ak gwòg la demen si Dye vle pou m bwè gwòg la ansanm. Si w pa pral travay. Non, demen si Dye vle? Demen si Dye vle m pral travay a 10 è, fòk. An aprèmidi n ap bwè ti gwòg. Pa gen pwoblèm non. Enben oke gason m. Dakò pè a. M pral antre, m pral ale wi. Vini cheri. M ap tou ale. Vini cheri. Ale, ale nan piti, ale nan. Ay. M ale, m ale. M pa ka wè. Gade yon kaka. Oh. Pa gen tou. M ap rate. M ap gèt. M ap la bare pi rèd. Ay fout! Ay, Jesi w ap touye m. Ay! Manman! Ay! Yes! Depi sou figi fanm sa w gentan wè yon fanm ki cho l ye. Bon, Jesi bon ka jere fanm sa, jan m wè je l kale la. Oh papi! Pè a? Hein? Bon, m te kwè w di w ale. M t al pipi, m t al pipi, sa yo pandan m ap pase la. Pakèt, yo manke kenbe m nan djòf. Ou pa frape pè a? Non, m pa frape non. Yo manke kenbe m. Wi, m p ap rete non, m ale. Anben oke pè a. Dakò. Pakèt. Mesye o! M konnen tonton a pa mi di l ale. Li ret la, l ap pran jòf. Men, granmoun de no jou. Men pè sa, ou pa bezwen di m kòman pè a te ye lè li te nan 24 an non. Antouka, li pran bon kout pòt la, bon, m pa ka di anyen pou li, se pa fòt mwen. Antouka, sa byen fè m mal pou li. Ah, mesye o! Cheri. Oh, be. Ou pa rete deyò a toujou? Vini non. Cheri, m fè sa deja wi. Ou vle di w ap fin avè m? Ah vini cheri, li pa sifi, vini. Tche atche. Woo! Alo koze! La menm ke yo poko about fò m ba yo anons la pou m gentan di yo kijan. Bonswa tonton. Bonswa. Ey, ey, m ba nou. Yesiba pa la? Depi maten m wè l al travay wi. Ok, ok, ok. E bon, madanm ni pa anndan? Li kouche sou kabann nan. Ah men ok. Kote w pral la ou menm? Pral jwe ak ti zanmi m yo deyò a. Ale non, ale non. Gad ke mouche gentan grandi mesye. Timoun ki leve la ti timoun wi. Gèt. Men, menm ke lè a avanse rive m pa vle. An pa mi mouche, pran dote a. Grimèl! Grimèl se an pa mi. Oh, an pa mi. Hein! Oh, oh, ou ta pral soti kòmè? Non. Kòman kò a ye menm? Ah, nou la wi, n ap gade. Kòman mouche a ye? Mouche a anfòm wi. Monchè, men manman m vin la. E pa, m pase la. Pase lè kay la vanse rive. M vin la pou m anonse nou, pou lè a rive, pou nou pa nan djòl, nan djòl long avèk Jesibon an. E pa avè w non. E pa avè w non. E pa avè w. Mwen sa m vle di a men ou konnen. E mouche ki te vin anfème kay la, m pa t prevwa tankou li t ap gen fanm nan kay la. Paske li te di m lè l al anfème kay la, li te di m se sèl li k ap viv. E la m gade m wè, li mennen yon bèl fanm la. Monchè ou bèl, ou bèl anpil wi. Oh, kòman fè w wè m bèl? Ah, ou pa bèl fanm. Mari m ki pou wè m bèl. Ah, machè. Ou pa ka wè m bèl. Alye m pa ka wè bèl la. Non. La fini, eskize wi bèl manman. E pèmèt mwen di w sa. Yon si bèl moun tankou w, kijan fè se Jesibon w al ranmase a menm? Jesibon? Li bon pou mwen anpil wi. M renmen l. Ala moun gen mizè ala Bo gason. Ou menm ki wè l gen pwoblèm, men li fè pou mwen anpil. E vre? Bon m di w, menm ke yo di, o wi, nèg a bab pa konn lèd. Men tonnè kraze m mwen, Jesibon sa sanble on kouch makak. On bèl moun tankou w, omwen, tankou an pami lòt level, gade tout kay sa yo bay. Tout sa ye pou mwen, mwen close tout sa yo. Omwen on bèl moun tankou w, si w fè on afè avè m, ban m di w, Jesibon m te ka fè w fout li deyò epi m fè w ret nan kay la. Ki afè m pral fè avè w la? Oh, m twouve w frekan anpil. Kijan m pral fè afè avè w la? Oh oh. Ou pa gade w byen, ou pa gade mari m? Ke, kò, ke. Pou ti kay ou a? Kòman w di si m, kòman si m pa gade, si m pa gade mari w la, kijan? Gade m, gade mari m. A vle di m. M paran w. Ay fout, men kaka. A vle di m twò raz pou m ta posede w. Ou raz menm, gade w, gade mari m, gade wotè nèg la. Oh, ay fout limena! Mèd! Ou pat konnen limena m te ye, pa vin pale mari m mal la. Pa vin pale epi, epi mari w la vin lwe, fout lwe, vin lwe kay la menm la, menm peye pa ka fout peye, epi w ap vin pran pòz tankou, bagay tankou afè w ye grimèl. Tann li pou l peye w. E vre? Wi ou pa gen prensip, ou pat gen dwa vin pale avè m, w ap tann mari m. E pa avè m pou vin pale, w ap pale mari m. Epi je pete pa w nan l ap pale avè w mari m. E ou fout mari m menm. Kouch makak. O mwen tankou on bè, on bè ti blòdè tankou m, w ap vin di wi ou ok, kiyès? Wi! Ou pa wè kiyès? Kote l? Mwen menm mwen pa milòt, e pa touche m, pa touche m, pa fout touche m. Mwen menm mwen pa milòt, tande fè l. Wi! Kote l? Wi! Wi! Gad repons mesye. Antoulèka m vin di w sa. Gade mari m byen ou wè gade repons gade gade gade. Sa se mon stil, sa se mon stil a mwa. A e mon stil, a e mon stil a mwa. Kote stil la? Stil mwen. Gade, gade. Sa fistro fistro madanm, fistro fistro, pa fout touche m. Ale kay yo pa pou li non, jere yo bay jere l wi. Kiyès ki kay mwen? Kay mwen. Swa de mon fon, kay mwen. E antoulèka m di w sa. M di mariw la sa, si pa gade, m fout degaje, m fout madanm bon m pa fout, m pa fout lele ankò. W ap tann nou. W ap tann nou. W ap ban nou dele. Ebyen dele kisa? W ap ban nou dele. Dele pou kisa? An e fanm ou te bezwen la, sa ou t ap vin di bèl grimèl la? Fanm m te bezwen, an fout m te bezwen fanm. Ou bezwen fanm? M te bezwen fanm. Gade, gade l. Madanm, pale pa manyen m, m ap boure men m nan figi w wi. Gade l, mari m t ap remèt ou l. Ou t ap boure men w, mari m t ap remèt ou boure men an tou. M t ap fè fiziye l. Manti. Ah, ou vin la pou vin pale konsa pandan mari m pa la, ou vin touche yon kay, epi e pale ou vin pale konsa la. Sa vle di la, kadejak m te vin fè sou ou? M pa konnen. M pa konnen. M ka antrave w la, paske mari m pa la. Ou wè? Ah, men kaka. Si w dakò mwen ka. Gade abiye grimèl sa. Tout kay dèyè, tout kay sa bagay la, tout kay. E pou mwen yo ye, wi. W ap di w ap ebyen, vye fout lakou sa e pou mwen li ye. W ap tann mari m. Ou pa gen pou vin pale avè m. E fanm ou bezwen. Li tou, li pa fout wè nan je l rete la. Mari m ale wè. Wi, mari m, mari m. Antouka, di si mwen menm m te vin la. Bon, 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 m pa di anyen. Gade, gade wotè l. Sa, gade, gade mache l. Sa Pami te panse la? Kounye a la kay mwen poko bout pou Pami sot kote l sòti pou l vin touche kay. Mwen menm Jacqueline, kote m ta pral a an Pami? Mwen menm! Kote m ta pral a an Pami gade nèg la, on ti rad sou li, tou sal, on ti chemiz, gade eta nèg la, men wotè nèg la. Kounye a la mwen menm m ta pral ranmase sa mete sou mwen. Oh non! Men mari m pa t ap kontan de mwen. Ooh. Jounen fatigan. Bebe. Cheri. Wi. Kòman w ye bebe? Anfòm. Fatige. Chita. Sa jan w fatige konsa? Jodi a m pa repoze menm non bebe. Konnen, te gen 2 jou m pa t travay. 2 jou sa yo m travay, m travay pou yo. Kòman w ye menm? M pa anfòm non. Sa k pase? M pa anfòm. Bebe! M pa anfòm paske anpami an sot vin la. Li sot vin la epi tou pou bagay kay li. Epi l vini l ap pale yon pakèt bagay la m pa ka konprann. Kisa l ap pale? Anpami vin la se fanm li vin dèyè. Se fanm li vin dèyè. Cheri, genlè se pa anpami ki te vin la. Anpami, bon m di w anpami ou di e pa anpami, enben w ap pran pou li. Se pa pran. E ou te voye l? Bon m di w, pè anpami son tonton m leve ansanm avè l, m konnen pè anpami wi. Enben tonton, tonton sa li bezwen madanm ou pou fanm. Non m pa kwè l ap fè yon bagay konsa cheri. Bon mwen di w di non! Kòman w di non an? Se sinon pè a ka fin bwè, li vin la sof ke li ka pale pawòl sa ansanm avè w men m pa kwè pè anpami ap di yon bagay konsa paske pè anpami m respekte l anpil e li gen respè pou mwen m pa kwè l t ap di yon bagay konsa. Li di m li m p ap fè manti. Bebe m E pa. dèyè fanm li ye, sa l gen l bwè a. Bon m di w m pa di e manti. Li bwè e pa la pou l vini, nou dwe l on kay. Cheri, pa, pa, L ap tann nou, tout alantou nou pa dwe l kay, nou pa dwe l kay nou poko bout. Non, m pa Li vin sou pawòl nou dwe l kay, men nou pa dwe l kay nou poko bout. Ou pa bezwen pale. E si l ta fè sa vre, m ap rejwenn ansanm avè l, ou pa bezwen pran sa pou anyen. Paske m konnen pè a pami p ap fè yon bagay konsa. Bon m di l fè l ou di non. Enben w ap pran pou li. Cheri W ap pran pou li. E pa pran m ap pran pou li. Ou mèt desann. Desann, desann tansyon. Desann tansyon bebe. Desann tansyon m? Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ou konnen mwen m pa vle pou nan kont a pyès moun. Paske vi a pa mande pou nan kont a pyès moun. Kòman fè li vin la? E lè kay ou bout ou mache. Eben, moun nan gen lakou. Kay ou pa bout, ou pa sipoze, ok, ou gen lakou w ap vin nan lakou w. Ou pa gen dwa pou w vin la pou w vin frape, pou w vin dèyè fanm. Ou pa gen dwa pran pou li. Mwen di w men sa l fè w pran pou li. Cheri, ou mèt antre. Ou mèt antre, m ap pale, ou mèt antre, mèt antre. Mèt antre? Eben ok. M antre, m ap tann ou anndan. Ou kwè pè a Pami ta fè yon bagay konsa mesye? Non. Sa mande reflechi. Sa mande reflechi. Paske m pa kwè pè a t ap di madanm yon bagay konsa. Paske pou jan m wè pè a, pou jan pè a gen respè pou mwen, m pa kwè sa. Mesye, gade kijan moun pa renmen mo donè, mesye. Pou nèg la di m konsa depi granm maten l ap vin kote m pou l ranje yon machin pou mwen, mesye. Gade lè l ye nèg la poko met zago l la. Depi w wè kòmsi yon moun ap fè bagay pou w kòmsi lajan l gentan nan men l, yo fè sa yo vle a lajan l. Ala kaka, mesye. Ala tè nèg genlè panse l ka apiye mi avè l. Hein? Paske yo pa janm gen machin. Se machin moun yo toujou ap moute. Ba yo ranje machin nan epi gade yo, y ap galope l. Oh! Pè a pami. Oh oh! Jesi bon. M vire dèyè a, m tout kote pa gade si m wè m pa wè m. Monchè, mwen la wi. Se yon moun frè m pa ka ranje machin sa pou mwen la. E pa depi tann dat m ap tann mouche. Kòb mouche gentan nan men l la pou l vin ranje machin sa la pou mwen. Sa de se e nan pwoblèm fren an m gen la. Lè m frennen m pa jwenn fren. Oh! Pito w gen tout pwoblèm ou pa gen pwoblèm fren non pè a pami. Wi. Konsa kòman kò a ye menm? Monchè ou konnen nou la fatig. Bon. Fatig. Tit la e sa wi. E pè a pami. Ou konnen mwen menm m avè w lontan. Se nan men w m anfèmye kay. Wi. M vin sot travay. Madanm mwen ap pale m sèten de pawòl, m pa, m vin pa ka konprann sa l ap di m. Li di m o wi ou vin mande l kòb kay, ou mande l fanm. Sesi sela, mwen m konnen se yon pè m leve ansanm avè l. E ou gen respè pou mwen, m gen respè pou ou, m pa t ap janm di w bagay konsa. E, e, mwen, e, mwen mande madanm ou. Wi. Ala toujou toutous. Wi se sa. Ou fout tande menm menm nan zen la ou konnen lè e lè sa ou nan fout jwe. Madanm ou di m mande l. Ah mesye. Li di m ou mande l, li mande l fanm. Bon m di Jesi bon. M parèt anlè a. Ou konn vwazen ki ti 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 epè ki ret bò kote w la. Wi. Mouche dwe m. Li dwe m depi 2 2 2 2 mwa. Mouche pa janm peye m. M parèt lòt bò a, antanke lokatè, m parèt la. Men m bliye si w al travay, m pase m frape, m mande pou elè di m ou nan travay. Kounye a m ap solisite l, se yon bon vye nèg li gen nan men l, piga l fè sezi, piga l fè sela. Kòman li di m mande l fanm la mesye? Men, wè, a tout sa, malgre li di m sa pè a, m pa pran non, paske m di fò m vin mande w avan, paske s on moun, m gen respè pou ou, gen respè pou mwen, nou leve ansanm e se pitit ou, se kòmsi se pitit ou m ye. M kwè ke menm si m poko pa ta genyen kòb kay la, w ap pran pasyans pou mwen. Li di m ou vin fè de bagay pale anpil e ou dwe peye kòb kay, sesi sela lòt bò pou m degaje m mete m deyò pou kòb kay la. Ou mande l fanm. Men m wè si w ta di sa vre pè a, sa pa lojik. Mwen menm wi. Mwen menm ankò ki vin ki mande l fanm nan wi. Paske. Ah mesye ah! Wè! Jesi bon! Pandan kraze m! Pran se sa madanm ou di. Ah, pè a, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Pè a, ou pa Pè a, pè a, ou pa bezwen kriye. Ou leve la avèm ti katkat. Pou m ta wè mwen menm m al mande madanm ou fanm. Ah! Pè a, ou pa bezwen kriye. Se mwen ki gason. Dayè, lè m t ap vin anfèmye kay la, fanm nan pa t konnen. Li pa t konnen tout bagay ou pa bezwen kriye. E si sa ta, si w ta fè sa vre pè a, ou pa t nan lojik granmoun ou. Men, m kwè ke madanm mwen pa ka ban m manti. E si, si madanm mwen ta fè yon bagay konsa, e li p ap ka madanm mwen. Li p ap ka madanm mwen. Mwen, mwen, mwen menm ki leve nan devan sa. Valè moun ki pase nan kay sa la, valè bèl fanm ki pase nan kay sa la, epi di mwen menm e kounya la pou m ta bezwen madanm ou kòm fanm, ah mesye! Ou pa bezwen pa, ou pa bezwen nan pil pale. Malgre m konnen e dat kay la rive, m ap fè tout sa k depan, se paske ou poko peye m nan travay mwen. M gen yon moun ki gon kòb pou mwen, Aprè midi a mwen pral tcheke l pou m ka peye w kòb kay la. Paske si, m kwè ke si m pa t dwe kòb la, si m pa t dwe kay la, sa pa t ap rive la. Paske m ap fè tout sa k depan pou m pa mete moun nan diskisyon. Kay la e lòt mwa wi pitit mwen, e lòt mwa wi. Men m dwe pase, m pase, pase, kòmsi m pase wè nou wi. Pè a, se paske m konnen s on moun ki jan de moun ou ye sa k fè se konsa m vini sou ou. Oh mesye Se paske m konnen ou gen respè pou mwen e ou toujou ou gen respè pou madanm mwen tou. Paske lè m la, m konn wè kijan w konn ap pale a madanm mwen. Se pa yon moun ki nan tout bagay e se yon pè ki respekte moun, ki respekte moun ou ye. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Jessie bon ou konn sa m ap fè? Si se konsa, pou madanm ou kòmsi vle mete divizyon ansanm avè w, mye ke m p ap double kay la. Oh. M p ap double kay la ankò pou m ka pa mande madanm ou fanm ankò. Pè a. Li pa gen lè se mwen l ap vin kase kay la tou wi. Non, pè a, ou konnen, bagay gason, se m avè w k ap regle sa. Bagay gason fanm pa bezwen antre nan li. Sa ka rive mwen menm ansanm avè w se nou k gason. Ou konn kòman fanm ye pè a. Mesye, mesye, bon jan, bon jan m ye. Bon jan m ye, mesye. Ou pa bezwen kriye. Paske ou gen lè di se pa, se pa, se on papa ou ye pou mwen la. Paske se on papa ou ye pou mwen la. Ou tande sa m di w la pè a? Ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye pè a. Sa fini, m pral pale a madanm mwen pou bagay sa yo pa repete nan bouch li ankò. Ou tande sa m di w la pè a? M pral pale a madanm mwen pou sa. Pè a, ban m di w, pè a, wè si w ap kriye, m pa renmen lè granmoun ap kriye. Ou ka wè w fè m kriye tou pè a. Ou pa oblije ap kriye pou sa. Se ti lojik m vin fè ansanm avè w. Ou konnen madanm nan di m sa, m pa ka pa vin pale ansanm avè w. Ok. Enben ok pè a. Dakò. Pè a ou pa bezwen kriye non. Ou pa bezwen kriye non pè a. Wi, wi, m pa la. M ap regle tout bagay. Ok gason. Dakò pè a. Pou kisa m t ap kriye a? Ala kaka! Mwen menm, mwen menm, depi nou pa ka, depi kòb kay sa pa ka peye mwen menm, si manzè pa ka ban m fanm, l ap kite kay la. Kèk madanm, m pran pòz, tankou pran pòz chili tchitchi, s on afè l ye, tankou li, bon valè moun m ap moute, e ti manzè, kòmsi m pa ta moute? Li pa bagay la gade map fout yo deyò gwo midi map fout tout bagay yo deyò fè lameri vin la fout bagay yo deyò get marenn li.